Level Music Group. Pa monte mal. Level Music Group. Pa monte mal. Kèt, y ap chaje bil nan dèyè m la menn. Fèk kwaze yon ti patnè bò lari a la, li renmen bèl fanm. M a pral jere l. Kounye a fò m gen bil limyè pou m peye. Kay la byento rive m poko wè 5 kòb. Viza m debòde, yo voye lèt ban mwen la pou m peye viza mwen. Bil machin mwen pral pase. Gad yon koze! Men mesye wè bèl fanm, yo konn bèl fanm nan se konsa. Okipe w m ap jere yo tou. Moun sa k ap rele m la? Ah! Nèg sa pa kanpe sou mwen. Ok. Oh, fò m frape wi a men. Wi, mon chéri. La belle Fabienne, kòman w ye la? M ap plede rele w ou pa vle reponn. Wisler bebe a pase ou? Ou. Oh m pa t wè sa non. Ou konnen, e soti m ta pral soti la. Telefòn nan te sou chèz lan alò e m pa t wè li, ou konprann? Oh ok, ok. Epi sa k regle menm? M pa tande w ditou. M anvi wè w. Èske m ka vin lakay ou? Monchè m byen kontan w rele m la wi paske m te gen yon ti pwoblèm la m konnen se trè pe pou ou, m konnen w ka jere sa. Men wi papa, ou konnen m benyen 500 dola la paske ou konnen bil kay la rive la fò m al peye l la paske pwopriyetè a te vin kote m la alò m pa konn sa w a fè pou mwen. Oh, m ap rele w ankò, m ap rele w ankò. W ap rele m talè? M ap rele w ankò. E bon ok, se bon chouchou, m ap tann apèl la. Bye. Bye. Fanm sa toujou ap bay bil. Depi w di w ap vin lakay li, s on bil. Motherfucker men li pa kanpe sou anyen 500 dola l pa ka bay fanm. Demake m, m ap tann li. Gad kaka mesye, nou pran nan Montréal. Wi epi lè w rantre sou entènèt lè w ale sou Instagram si w wè kale kò l ouvri kò l linèt li fason l chita l ap depoze mesye woo ou moun ou pa konnen men li pwòp pran anba kokorat sa ala wisler papa. Apa se lapwent ki rele m la mon Dieu oh my God oh m rate apèl lapwent bon bagay wi nèg sa bon bagay wi ah nèg sa papa depi m ouvri bouch mwen bon m pa menm bezwen ouvri bouch mwen menm depi l gade m sèlman l gentan wè kon timoun yo m gen bezwen oh alo lapwent kouman w ye M pa t wè sa non, m pa t wè sa. Ou konnen telefòn nan letan m te m t ap fè yon bagay la, epi letan telefòn nan yon ti jan te sou silans, epi m wè m rate apèl ou. Sa k pase menm? Anfòm? Men wi, e vwayaj lan? A nou la, nou la n ap gade w konnen. Enben, konnen pwoblèm, ou twouve vwa m un ti peu fèb. Enben m la w konnen n ap jere bil, n ap jere, n ap jere bil, yon ti pwoblèm, pwoblèm. Mwen la amou, mwen la, e ou menm, kouman w te pase sejou w lan? Paske m konnen w t al wè fanmi w yo Ayiti. O! Ki pwoblèm, ok. Gon moun ki fèk rele m la. M ap rele w talè. W ap rele m aprè? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap tann apèl ou. Ok? Ok, babay Lapwent. Babay. Kouche. Yon pipi chaje bad boy. Katastwòf. Bebe. Nou back again, nou fè wout ak pen nou. Nou hot and gang, nou fè moun bat men tou. Pap ka gen change pou ou ki pat. Ki moun sa a? Ki moun sa a k ap frape la? Depi w tande yo konnen gason sa yo, tande w konnen fanm abite pou kò yo nan kay, yo toujou konprann y ap vin fè wana mache. Pa gen pwoblèm. Y ap met pyèj, mwen menm m ap met may pou yo. O, telefòn nan ap sonnen la a wi. Dímelo, Lapointe. ¿Cómo estás, mi amor? Muy bien. ¿Qué hay de nuevo? Ou fè m panse lè m te Kiba avè w, en la playa, lè n te konn ap byen fè l, ou fè m panse Ayiti. Ou te gon bon pwofesè tou? Si, papi. Men wi, ou fè m ri, men si, papi. C'est qui? Pierre Richard. Oh, Pierre Richard bon bagay wi, Pierre Richard KPS. Oh oh, m gon òganizasyon konn akoz de Covid la entènasyonal sou liy nan la. Alò, se pou sa, ou konprann, ki fè m te pran ti tan pou m te vin ouvri pòt la pou ou. Wi, m konprann sa. Y la familia? Kòman fanmi an ye? Todo va bien. Anfòm, anfòm. Ou kite m pou m mouri? Eh non chérie, ou pa ka fè sa. Men chérie, se yon pwoblèm de tan. M kontan wi, sa fè lontan. Pa plis ke mwen. Ou konnen m toujou anvi wè w. M bezwen 500 dola prete. Paske m pran kontravansyon la 500 dola. Si m pa peye l, y ap mete m nan prizon. Pierre Richard, Master, ah m ap jere sa chérie, m ap jere w menm. Mande Bondye padon non. M ap ba w 500 dola. Ou menm, yon bèl fanm tankou jan m ap gade w la, anlè w bon, anba w bon. Pierre Richard, Master, ah m ap jere w cheri, m ap jere w. Mwen k Master a, m ap jere w cheri, trust me. Ou konnen, akoz de covid lan, atant lan long. Pa pran sa pou anyen non. Eh non cheri, ou konnen m konprann bagay yo. W ap fè yon virman pou mwen bebe? Bien sûr mon amour. Tout suite. Fanm nan manje lajan m li kanpe dan sou mwen. Li menm fè m konnen l ap vin ak gang pou mwen. Mwen kite Pòtoprens m pran Leyogàn pou mwen. Lè mwen rive ougan mande m kisa m ap fè avè l. M ap vann li. Touwi l, touwi l, touwi l, touwi l. Limena sa fò m vann li. Touwi l, touwi l, touwi l, touwi l. Tonnè boule m ap vann li. Touwi l, touwi l, touwi l, touwi l. Devan grann Brijit m ap vann li. Touwi l, touwi l, touwi l, touwi l. Tonnè kraze m ap vann li. Touwi l, touwi l, touwi l, touwi l. Tonnè boule m ap vann li. Touwi l, touwi l, touwi l, touwi l. Fè ti ba mwen. Fè l pli fò, m anvi santi w cheri. Bizou cheri. Ki repons m ap mete pou kesyon w ap poze a? 04 40. Dekabès li ye. Ou konnen 2021 pa lòt bagay dekabès. M ap kite w, m ap rele w pita mon amour. M gon pakèt bagay m ap jere pandan m ap pale avè w la. Cheri, kòm m wè w okipe, m ap tounen pita. Bizou cheri. Mwah. Fanm nan manje lajan m li kanpe dan sou mwen. Li menm fè m konnen l ap vin ak gang pou mwen. Mwen kite Pòtoprens m pran Leyogàn pou mwen. Lè mwen rive ougan mande m kisa m ap fè avè l. M ap vann li. Touwi l, touwi l, touwi l, touwi l. Limena sa fò m vann li. Touwi l, touwi l, touwi l, touwi l. Tonnè boule m ap vann li. Touwi l, touwi l. Gad kaka mesye, nou pran nan Montréal. Ou menm ki dabitid fre kou pan ki toujou kanpe an penpan, kote pou al shopping se nan Nat Fashion se sa nou vann an liy. Moman nou menm ki renmen bon bagay, bèl bagay, souvètman, anba vètman, anba nèt, lenjri, sandal, bag, bagay, bijou hehey se Nat Fashion li ye. Kèlkeswa kote w ye, Nat Fashion depi Ottawa ap trete w tankou wa. Se yon kesyon de tout moun jwenn. Jan chante a di a, Stéphanie jwenn, Marjorie jwenn, tout moun jwenn, ratatam, tapatabam, tout moun jwenn, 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 hum hum hum. Non sèlman nou di gen bagay e n bay bagay tou. WhatsApp nou se 613 219 70 56. Ou vizite nou nan www.natfashion.com. Nan moman se Nat Fashion li ye, lakay se lakay, se taw taw, gri gri gri, pidaw. Restoran La Belle Créole, du lundi au dimanche, traiteur disponible sur demande, ou konprann, pwason, fritay, vyann, bagay, tout bagay yo nèt depi w konn gou dyòl ou pase wè Sandra Desgrottes, ou konprann, nan 40 77 2 Castille, kwen Pi 9 la, nan kè Montréal la la, ou konprann, 514 357 6093. Dirije pa Sandra Desgrottes, afè pa nou, e sa l ye, ou konprann, bagay yo nèt disponib, pase la epi ba w. Èske w gen sa nan tèt ou? Ha! Ou gen sa nan pye w? Ha! Èske w gen sa nan je w? Ha! Ou gen sa sou ou? Èske w gen sa nan tèt ou? Ha! Ou gen sa nan pye w? Ha! Èske w gen sa sou ou? Ha! Ou gen sa nan je w? Ade Louis Adidas, ha! M rive. sa deja. Pale m 200 000 dola, boule sa deja. Mwen gen Louis, pa pakèt. Adidas, pa pakèt. Levi's, pa pakèt. Cartier, pa pakèt. Fè fanm fè kolis. Wi, sèm nan tout fason kòmand la se bwa w voye pou mwen, se fè mwen bezwen. Ok, se pou ou. Paske m fèk fin akouche. Ok, dam nan ki te pase kòmand lan se pou ou? Wi, wi. Ok, mwen m pa t konnen m voye yon pakèt bwa ba ou, m panse ke se te bwa l te bezwen. Non, se fèy. Paske ou fèk fin akouche vrèman. Ou pa ka nan afè bwa. Non, se fèy. Se nan fèy pou w ye. M pral korije sa, pa enkyete w. HC Production pap fè erè. Sa e pa fòt mwen, paske mwen menm m panse se bwa l bezwen. M chaje l anba bwa, mwen menm m panse se te bwa. Men si w fèk fin akouche vrèman, e fèy pou m voye ba ou. Pa gen pwoblèm, m ap korije sa, pa enkyete w. Se yon pwoblèm ou genyen avèk bwa m te voye ba ou yo oubyen se yon pwoblèm ou genyen avèk bwa an jeneral? Mesye, se ti sè m nan te pase yon kòmand mwen, ou voye yon pakèt bwa mwen, men se fèy mwen bezwen. Ok, ok, ou menm se fèy ou bezwen menm? Wi. Se pa yon pwoblèm ou gen ak bwa? M fèk fin akouche, m bezwen fèy. Ah, e vre, e vre, ou fèk di m sa vrèman. Ou pa bezwen bwa vrèman. Ok, pa gen pwoblèm, la m konprann. M panse se te yon pwoblèm ou te gen ak bwa an jeneral, wi. E pa kesyon de renmen m pa renmen bwa. Ou konnen m fèk fin akouche, bwa pa bon pou mwen. Se fèy aprè akouchman ou bezwen? Wi, paske m pa bezwen fèy la gen bwa. Paske ou konnen dlo cho e chofe m pral chofe l pou m chita sou li. Si l gen bwa, l ka chofe anndan m. Ok, bwa ap twò cho anndan w. Bwa ap twò cho anndan m. Ok, paske si l twò cho, l ka boule w. Li ka boule m paske m fèk fin akouche. Oh, ok, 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 m konprann. Tande non, pawòl pa pou mwen, eskize m wi. Ok. Nou nan mwa desanm ou di m ou fèk akouche. Wi. Sa vle di siman se blòk fevriye, mas yo ou t ansent. M pa konprann. Men gon bagay m pa ka fin konprann paske se konfinman, w abite pou kont ou, e se 2 mèt 50 de distans bagay la ye, kòman w te fè ansent lan la? Oh, m pa konprann sa mesye a ap di la. E fè m bezwen wi. Non, pawòl pa pou mwen. E jiske m twouve, ou konprann? Paske gon kesyon konfinman, 2 mèt 50 de distans epi li tonbe ansent. Men se fèy m vin achte. Bon, e pa fòt mwen non, ti cheri, ou pa bezwen bat mwen non, ou konnen nan HC Production se yon lòt stil di moun ou bay pou kliyan yo, ou konprann. Ou abite pou kont ou, se pa operasyon di Sentespri ou t ansent machè. M pa konprann mesye fèy sa a. Ah! De tout fason ou pa rele mari. M sispèk se yon Ayisyen san prensip ki pou fè travay sa a. Pase 2 mèt 50 sa ou pa ka tonbe ansent pou kont ou, ou pa rele mari. Ou pa viv Jerizalèm. Poko mouri, pa nou sispann jwi lavi. Menm lè anpil nan nou ap soufri, ann di mèsi pou lavi. Ann nou fon reflechi, pou kilès Ayiti? Nou genlè bliye se linyon.